M gon ti pwoblèm a Baky. Ok. Sou mizik sa. M gon ti pwoblèm avè l sou mizik sa. Premyèman, w ap anonse albòm ou. Ou pa kab anonse sa kòm mizik k ap anonse albòm nan. M dakò, wi. Yeah. Paske sa l pa pou ou, cheri. Epi dezyèmman ankò, ok, m pa gen pwoblèm nou pran mizik lan. Ban m ti chanjman nan videyo a tou. Konsèp yo twò menm. M pa konn si w konprann non. Paske kounye a kisa k vin rive? Pa bliye ou gon gran popilarite moun Ki gen dèyè w. aksè a tout bagay tou. Moun yo dèyè w tou. Epi kounye a tou, lontan, lontan, Moun nan te ka pa gen aksè lontan pou ou l te wè ka kote w leve pran. yon nèg byen lwen. M dakò. Se apre 5, 6 an yo ta Yo pral wè l. wè sa. Men kounye a depi w fè l la pou la, yo La pou la. gentan wè l. Yeah, m dakò, m dakò. Sitou nan konpetisyon ankò. Lòt fanatik lòt kan an li menm depi w lage, li gentan ap moute sou entènèt la pou l tcheke pou l wè ki kote w ye. Sa vle di, lè kounye a ou pa pè, ou pa pè, ou pa krent. Ou pa menm gon ti krentif menm. Ou vin avèk sa konsa. M panse la. M konprann. Se dout w ap mete. Exactement. Se dout w ap mete sou ou. But, jan m di an, m pa konnen. Paske ou gen dwa wè se estrateji tou k ap itilize. Sa se premye kote m gen ti pwoblèm avèk sa. Apre sa, dezyèmman tou, m twouve Baky, ke tout moun konnen an, ki gen kapasite, apre tout tan poz sa, ou pa kab ba nou yon albòm 7 mizik. Ok, ok. Yon EP.